Bonswa, donk mwen avèk Gòl Ayiti nan kad mikwo-twotwa donk nou lanse konsènan lis seleksyon nasyonal la ki soti. Donk ki enpresyon de lis sa? Bon, mwen menm se Benito Jean. Lè lis la soti, mwen menm, m panse gen de jwè kote ke nou gen anpil espwa sou yo. Lè w pran yon nèg tankou Duckens Nazon, e nou menm, m panse ke misye gen pou l fè istwa ankò an 2026. Se avèk yon gran fyète paske lis 26 jwè sa ki sòti an, m santi yo pa fè yon move chwa. Nou gen Roudensky Pierre, donk, ki sot fini meyè jwè chanpyona nasyonal premyè divizyon an ki te final ki te jwe dimanch ki sot pase a. Donk li fini meyè jwè, se sèl jwè ki ap jwe Ayiti ki konvoke pou al jwe koup di mond lan. Donk yon mo sou sa. Ban m di w, Roudensky Pierre, m ba w garanti, lè sa nou rele binèt la pral fèt la, e pa kote w fèt la ki pral di men sa w pral ye. Bon, Roudensky Pierre, sèl sa mwen ka swete misye siksè e misye m konnen se yon nèg ki pral ban nou plis pèfòmans ke sa l te fè an pou l te kapab meyè jwè deja. M pran angajman m. Wa reflechi, yon jou ki te nòmalman 15 me 2026, ou te vin plas Bwaye, ou te kontre avèk Benito Jean, m ba w garanti misye ap make yon grenn gòl nan mondyal la. Sa rive gen yon jwè ou te swete wè ki figire nan lis la ki pa nan lis la? Bon kòm Donald Guerrier li menm li te gentan pran retrèt li, e men se yon nèg ki te sipoze la pou seleksyon an. Non, m pa gen twòp defèt pa rapò a jwè ki te dwe la, ki pa la. M panse chwa sa yo, se chwa ideyal. Daprè ou menm, sou ki jwè seleksyon nasyonal la ta dwe repoze pandan koup di mond sa? Kiyès ki ta sipoze pilye ekip la daprè ou menm? Li pa lòt bagay, li pa lòt moun. Se Duckens Nazon, se an kèlke sòt yon moun tankou Ruben Providence, yon moun tankou Wilson Isidore. 3 jwè sa yo y ap bay sipriz. Yon mo ankourajman pou seleksyon nasyonal la. Mo a pa lòt bagay. Se nan konpetisyon nou prale, tout jwè ayisyen yo, kanpe avèk fòs nou e gade tout moun nan je, jwe balon, pase balon. Sa m ka di pou seleksyon nasyonal la oubyen pou peyi m, se pa pè paske kote nou rive a, se pa pouse yo te pouse nou men se avèk fòs nou, nou rive la e nou kapab. Ale de manyè ofansif epi Ayiti konte sou nou, n ap di popilasyon ayisyèn nan, Ayiti pral fè istwa. Nou kwè sa e nou swete yo kenbe la, ok, nou pral fè plis ke sa ki te fèt deja. Mèsi Gòl Ayiti remèsye w. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil Gòl Ayiti remèsye w. Se nou k pou remèsye w. Mèsi.